Wè, nan moman la, si lè w fin fè kòmsi w on bòs, e konsa w ranje pantalon w, lè madanm ou rive, l ap pral di, oh! Cheri m bèl. N ale. Oh! Gade bèl flè chou sou ou. Ah, ah, yo bon pou ou, papa. Non. Oh, bèl tenis sa. Oh, ah, mwen. Non, tande. An mache mwen. Bon, ou gran nèg. M prèske pa pase bò isi ankò. Oh, pitit, vini non, vini, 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 pitit. Oh! Hey! Sa m te di w la nou fè l. Bòs la fèk sot travay pou li la, tèlman fè kòb sou li la. Se wè, wè kay sa nou pap ladann ankò tande. Nou pral lwe yon lòt kay. Tande? Nou pral monte yon lòt kay, gon lòt bèl kay lòt bò m pral achte. Wi. Nou pral byen viv. Ou konn sa m di w la? Pa gen pwoblèm cheri, wè cheri. Pi ma demen si Dye vle la, n ap pral nan yon lòt kay. Yon lòt bagay k ap pral fèt la. Ase nou t ap mal viv. E pou nou fè tout moun nan katye a sezi nèt. Pou tout moun nan katye a sezi. Ya. Pa gen pwoblèm cheri. M ba yo. Èske se m pa janm bon chita mwen? Bon, bon chita. Mennaj mwen an? M konnen. Wi. Yo konn ke m te ye nan zòn nan. E si m al nan vye bagay sa yo. Oh! Kounya l wè avè m. Kounya l di a jan l ye a pa bon. Kounya sa l fè? L al nan l achte rad pou mwen. Oh! Ah bon? Tcheke youn mwen tou. Tcheke youn mwen tou. Sa m tcheke pou ou a? Ah, tcheke, men ti gege nou jwenn nan. Non, monchè, non. Kounya la sa k pase? M ka tou prete w rad mwen. W ap prete m yo? M ka prete w. Non, pa gen pwoblèm. L achte pakèt rad mwen, frè. Hein? L achte yon pakèt pou ou? Wi, l achte mwen menm. Oh, frè. Ah, ok, non, bòs, ok. Non, bòs mwen, frè, nèg pa m, nèg pa m. M pa janm konsa, mwen. Non, ou konnen. Ale, pa brital, nou poze nou. Ah, ou konnen. Men poukisa m konsa menm pa. Nou pa fè bri. M pa fè, m pa fè. Pa gen anyen. Ah, enben tcheke yon ti gengenn mwen. M ap di w mèsi anpil. Sa m ka fè menm paske m pa bo asirans lan non, frè. Oh! Men, m pa janm wè w menm. Men ki aktivite w ap regle menm? Nèg ap sekle tè, lapli pa vle tonbe. Nèg pa janm fè anyen. Imajine w nèg ap travay, pa jwenn manje. Bon, travay, w ap bouske lavi a, ou pa ka jwenn manje. E lapli pa vle tonbe. Peyi sa e pwoblèm yo ye. Pwoblèm, pwoblèm. Menm si m konsa la, moun ap panse on afè. On afè. Men, anyen. Ti grenn nan. Ah, e ti grenn. Mwen sa ban m pwoblèm. Fò w ban m ti grenn nan tou. Ouh, m kontan menm. Men m gon grangou la, konpè, m pa ka rete. Ah, sa e kòb non menm. Ah, ah, ou toujou fre, ou pa gen kòb, tann pou ti kanpe. Ou fre, ou fre. Ah, 5 goud, konpè. Ah, ou fre la, konpè, pa pran. Ah, konpè. Ok. Mèsi, konpè. Ok, n ap ale. Tcheke ti grenn nan mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Sa peyizan te di m nan fò m fè l wi. M pa ka pase nwit la san m pa fè l. Si m bezwen rezilta. M wè yon ti malere ap fè frekan ansanm avè l. Depi m limen balèn sa a, m konn poukisa. Aswè fò m jwenn rezilta. Fò m jwenn rezilta kanmenm. Balèn gou granmesi. Humm. Ale wap kite frekan, wap kite frekan. Ou menm, ti malere soti kote l soti. Li pa konnen. Humm. Li pa konnen. Banm mete sa la li ka tonbe. Bonswa. Silvouplè, kot bòs la wè w ye la, silvouplè? Bòs la menm. M bezwen bòs la, m pa ka jwenn li. Ebyen, w ap fè ti tann mwen la, m al antre, m al di moun k ap mande w depi deyò. Bòs la, on moun mwen k ap mande pou deyò a, m te di m ap antre vin di w sa anvan, paske li di m li te gen randevou ansanm avè w. Ah, bon, byen si, mèt mwen antre. Fè m siy. Enben, ok, bòs la. Ok, dakò. Bòs la di li te gen randevou avè w, mèt antre, men avan w antre, m sipoze fouye w. Pa gen pwoblèm. Fouye kò m silvouplè, pa egzanp. Mèt mete li la. Tout moun ap touye poukisa? sa la, yo fin kay, yo fin machin, yo fin kòb, m di non, m p ap ka renmen avè l paske m twò renmen, m twò renmen Fobè. M p ap ka kite Fobè pou m pran l. Oh, kite malere a piti, pran bòs la. Oh non, m p ap ka kite Fobè pou m pran bòs la. Paske mwen m twò renmen Fobè, m p ap ka kite l pou m pran bòs la. Men kisa malere a fè pou w la? Menm ke l pa fè anyen mwen, men m p ap ka kite, m p ap ka kite Fobè pou m pran bòs la. Paske m twò renmen Fobè. M renmen Fobè anpil. Bòs sa, men moun nan wi. Bonswa bòs mwen. Bonswa. Kòman w ye la? Anfòm, mwen pase al chita. Ah, m kwè w konn poukisa w vin la, hein? Wi, m konn poukisa m vin la, wi. Ah, sa ye. Ah, m bezwen nèg ki djanm, wi. Nèg ki djanm m bezwen. Wi, sa, m sa, wi, bòs la. Bon, djanm. M alèz. Nèt. Tout sa w di m nèt, bòs la, m aksepte. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Pou kòmanse, nou pral fè yon ti bagay trè senp la, trè fasil. Pa gen pwoblèm, non. Oh! Bon, se yon ti sèvis, yon ti sèvis, yon ti sèvis. Ok, F1, m ap pran misye, jere tout bagay. Bay misye ekipman, tout bagay. Bon, m kòmanse ba misye ekipman. Bon, ekipman la, mezanmi, m ba yo. Ok, bòs. Anben, ok, yo konn tout bagay. Konn tout bagay nèt. Tout kondisyon nèt. Konn tout bagay nèt. Kounya la ou mèt jere tout bagay menn. F1 pran misye, bay misye tout bagay nèt. Anben ok bòs mwen. Anben ok. Mèt jere tout bagay. Anben ok. Ok. Oh, kale je non pitit. Kale malere a pran bòs la. Non m p ap ka kite l, m twò renmen Foubè, m p ap ka kite Foubè m pran malere, m pran bòs la. Ah, sa malere a fè pou ou la? Menm ke pa fè anyen, m twò renmen l, m p ap ka kite l pou m pran bòs la. Menm ke bòs sa yo fin lajan, yo fin kay, yo fin kòb, m p ap ka kite Foubè pou m pran bòs la. Men sèlman, sonje m depale w. Men m p ap ka rete twòp non, m ale. Ok. Manke sa menm, m pa ka jwenn machin menm. M sezi al kot bòs la menm, bonè menm. Jan medam sa yo renmen chita la bonè, e pa m pa wè yo, sak pase la menm? Nèt. Kòman ou ye? Ah, m anfòm, wi, ou menm? M anfòm. Kot bèl ou? Oh, e m pa konnen pou bèl ou, m te pale avè l avan yè, m pa janm tande l ankò. Depi lè m chita la m ap tann nou. Ki mirak nou pa t janm chita la? Sa k pase? M konnen m t ap tande yon zen ankò. T ap tande yon zen? Mwen toujou ap tande zen ou menm. Pitit, kòman m pa tande zen an? Kòman aktivite w yo menm? Anfòm wi. An jwèt konsa, e dimanch lan m t al legliz. Pakèt bèl aktivite ki t ap fèt nan legliz la. M envite w pou w ale wi. M ap panse. Pa di w ap panse pou wè, w ap vini. Wi ok, m ap vini. Kilè? Dimanch? Wi, dimanch. Wi ok. E men m p ap rete non, m ale. E m ap tou fè wout la avè w. Ebyen ok. Bonswa. Bonswa. E silvouplè bòs, bòs Dede pa la? Bòs la anndan. Zanmi an ap mande pou nèg ki nèg travay la. Sa yo la m ap koute. Konsa, men patnè w te, chèf patnè w te bay travay la? Bibi? Wi. Men misye ap mande li. Sa misye ap fè? Ok, bòs la. Ok. Mèt chita. Pa gen. Men, sa vle di e kounye a w ap vini? Wi. Depi dat ou di w al Pòtoprens lan? Ah, ou konnen, nan lari a, m pa ka jwenn machin, pran blokis menm. Ou konnen m pa jwe avèk bagay travay mwen. Ah, tout bagay ap regle monchè. Dat sa pou w di m w al Pòtoprens kounye a e kounye a w ap vini? Ah. Konnen m pap pran sa nan men w frè m. Ah, non, ou konnen bòs la, tout bagay ap regle. Yo, la pwochèn fwa frè m, m p ap pran nan moun non frè m. Konnen bòs la, tout bagay ap regle. Ok, anben frè m, al travay frè m. Ok baz. Bon, ou konn metòd yo deja. Jere tout bagay. Anben ok, pa gen cho frè m. Pa gen cho. Cheri, cheri, ou wè la, sa e kay m fèk achte bwa, sa e kay bòs la, kay kòb la m fè nan men bòs la, se a kòb sa m vin achte kay sa pou. Ou wè kay sa m jwenn tout bagay anndan. Tande, m jwenn tout bagay anndan, antre. Oh, tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Yo, m gon devwa ki tèlman di la menm. Nan ki lekòl ou ye? Nan Infotech la, e nou menm? Nan Harmonie an. E nou menm tou, nou gon devwa ki di tou wi. Se vre, mesye. Ann al fè l ansanm. Ok. Oh, ale sou la lekòl. Nan ki lekòl ou ye? Ok. Sa e kay la m fèk achte pou ou, wè. An gade anndan pou wè. Sa e anndan m fèk achte pou ou. Sa e ak kòb bòs la. Ou mèt ann antre, ann antre. Sa e bèl, sa bèl la, wè. Pran chèz, pran chèz ou pou n chita non cheri. Men chita, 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 chita. Wè la. Kounye a la, nou pral reflechi. Retire non, retire, retire, retire. Oh. Kounye a reflechi, nou pral reflechi kòman nou pral fè sa. Pase fò nou bezwen kabann, nou bezwen tout bagay. La n ap bezwen mèb pou nou meble kay la, byen bagay. Ak kòb m te fè sou bòs la, e avè l m pral achte tout bagay sa yo, ou konprann? Wi, tout bagay, fò tout bagay sa yo fèt, fò n pentire la nòmal, ou wè sa m di w la? E sa nou pral fè, kounye a la, bon, fò m aranje, fò n aranje bagay sa yo anndan la. Ou wè sa m di w? N ap fè sa. Anyen pa gen pwoblèm cheri. Ou wè la, m pral desann anba nan jaden an, epi lè m vini, w ap, m ta renmen m vin jwenn ou ranje tout bagay. M ap kite kòb nan men w pou ranje tout bagay, tande? Tande? Dakò, m ap desann anba nan jaden an. Ou la, tande? M kite w la. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ouvè kò w la. Ouvè kò w. Ouvè kò w. Sa e kòb, kòb m fè sou bòs la. Ouvè kò w. Mesye, lè bò isit yon bèl ti zòn wi. Ban m desann anba. Sa k gen la patnè m? Oh! Fo bè. Sa k ba nou bè. Ay di yo nou menm. Sa k gen menm? Menm. Ah, ou konnen menm nèg pa isit menm. Ou konn peyi a. Depi sou jan w ye a, m gentan wè sa menm. Pa fòt mwen menm. Ou konnen. Sa w regle menm, sa w regle menm. Ou konnen pè a menm te voye m Chili menm. Ou konn tout sa yo bay menm. A vle di la m ap vini menm, m ka vin salye moun yo pou m konn kòman yo ye menm. Ah, men menm, ou wè la, m t ap panse avè w menm. M t ap panse avè w vre menm, men m konnen w pa nan zòn nan la menm. Men sa w vin fè an pwovens la menm? Ah, yon matant mwen gen ret la baz just m vin wè l menm. Sa k regle menm? Kòman aktivite yo ye pou ou menm? Ah, bagay pa bon pou m menm baz. Oh, kòman sa menm? Ah, jan w wè m ye la, wè, jan w wè m ye la, menm si w ta konsa w ta panse yon afè. Se ti demwazèl la menm ki. M vin wè moun yo la menm, m pap twò rete, m gen pou m tounen la menm. Depi maten Mazou al nan jaden, li pa janm vini e l konnen l kite m la poukont mwen. Bon kounya men l prèske 5 è. Christella? Lètine matant. An nou pale. Wè kounya se nouvo kay sa nou pran. Se li n achte, men se pa lajan nou genyen non. Ou wè, pou ta wè kijan nou achte kay sa la pitit. Ban m di kounya fò w ede m fè ti travay wi. M ap fè ti travay pou ou. Ebyen ok, ou konnen mwen k la pou kò m, fò w ret la avè m, pa sòti kite m pou kont mwen non. Non, m p ap sòti. Ebyen ok. Bagay yo anba la pa twò pi bon ke sa non baz paske si w ta rete nan bwa menm banm di fèk desann bon bon m ka di w ka rezève kèk bagay. Anben bon e kèk bagay m ta pral mete anlè a menm m ap rive kot moun yo la menm sa w pral fè m pa konn sa w pral regle la. Bon fò m desann nan desann w ap fini sa avan. Anben ok ann ale. Tande nan mesye. M ap sòti m ap kite w la. Fè ti travay pou mwen, m pral gad kote m wè Majou, tande. Wi, m ap fè ti travay. Dakò. Yo, demen si Dye vle m pral lekòl la wi menn. An palan de sa gon ti foutbòl m pral jwe wi menn. Ou pa menm konn jwe foutbòl la. Si w konn jwe foutbòl ban m 2 jwè nan. 2 jwè m pa ka ba ou? Mèsi, Cristiano. Wi. Sa pa moun k ap mande nou la menm, paske m te bezwen misye la menm, gen Junior. Oh, Junior, m pa rekonèt li non. Kèt misye di m e bò isi a li rete. M pa rekonèt li. M pa rekonèt li. Ben, avèk, e si nou pa gen okenn moun, m te ka toujou ka mennen m, e mennen m kote oubyen tou, ou ta voye m kote pou ta montre m, e lè m ta pale ansanm avèk li, pa konn Junior. Non, nou pa, non, nou pa konnen. Paske m pa nèg bò isi non. Nou pa konn Junior. Ok. Oh, mwen, m panse ou pa t ap vin ankò, hein. Wi, m t ap vini. Trè byen. So, kòm nou te gentan pale de sa, mwen m panse ou pa t ap vin paske dat sa m ap tann la. Donk, se lè l ap vini. Mwen gen yon zanmi m nan, se sa, Giron, li nan lari, yon ti djòb, li nan la talè la. M pa fè konesans avè l, la gentan pale paske nou nan lari la, m pa vle m tankou se Ala, m ap ale pi devan. Yo menn, wè nèg la mete nou kanpe la, li pa janm vin a machin nan menn. Yo vòkye l ye wi menn. Anben sa map fè frè m, wi sa map fè menn. Pa ka poste tout tan la map tann nèg la menn. On nèg nan travay ou, epi. Nèg la tou deja konnen m pa jwe deja. Nèg la konnen m deja menn. Monchè. Se genlè e bliye l bliye m menn. Ban m al fè ti sa pou ou menn. Poze w monchè, nap tann li, nap tann li, nap tann li. Oh, oh, TT. Yo, e pa nèg sa nou konnen k mouri an menn? Wi, e misye menm, wi, e misye. Gade non TT, genlè gade fè moun manti menn. Yo, genlè peyizan genlè pran pou enbesil pou makèt menn. Gade travay la pou kout. Non, monchè, poze, poze, poze. Yo, peyizan peye m, monchè, peyizan peye m, monchè. Yo, yo, bon, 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 bon. Jodi a, mwen ap de. Ann ale, ann ale, ann ale. Mesye, dat map tann Jennifer la m pa janm wèl. Aah. Men lè a fin pase sou mwen m pa janm wèl. Zòn pa fè moun. Se Bondye k fè moun. Kwè nan Bondye epi al lekòl. Ki jan peyi la pitit? Mwen pitit distans pou m benyen met a timoun. Lè a gentan pase. Enben ann ale non, e pa dat m ap tann ou la. N ale n ale. Depi Dye chwazi w ap toujou mete kòl. Mwen ankouraje tout radyo ak rezo sosyo, tanpri ede m fè temwanyaj sa rive nan zòrèy lòt yo, pou m fè yo konnen jan y ap soufri jodi a, se pa sa k pral detèmine sa yo dwe ye nan sosyete. Oi, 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 jodi a menm. Dènye jou jodi a, ann ale. Pa di anyen, pa di anyen. Sa ba nou dlo. Sa fè m vin avèk peyizan an menm. Sa vin di la peyizan ki te tann nan menm. Yo menn, an palan de sa menn, e madanm mwen m prezante w. Frè menn kilè? Talè m rive nou jwenn. Yo menn, sa m di w la e serye menn. Yo kanpe m ba la, kanpe m ba la. Yo kot misye ale? Si yo fè pa konnen, gade jan nou rete menn. Men kòman vit tiye misye? Gade jan nou rete menn. Misye pa ret nan kay sa lontan. Li gentan vann kay sa deja. Yo, mesye yo bann wè. Nenpòt moun ou jwenn nan la frè m. Pa nan grenn avè l. Frè pote pou mwen. Oh, gad yon ti grenn menn. Ti grenn sa pa mal non menn. Non, ti grenn sa bon, sa rive baz. Ah, ban m fè sa menn, ban m rive sou li menn. Sa m pral fè? Kounye a la, m ap tou pral pale avè l. M pral tann ou pi devan la. Aprè se lè w fini, w a di sa k tonbe. Anben ok baz, ban m rive sou ti grenn sa. Ban m tou fè m grenn sa baz. Kòm ou te gen pou prezante madanm mwen, mwen m ka tou prezante w sa tou wi. Bon, bòn chans mon frè. Ou konn Jimon. Ok, ok mon. Kòman w ye? Monchè, e pase m ap pase nan zòn nan, m wè w vrèman enpresyone m. Ok, dabò w ap pale avèk yon moun ki enkoni pou ou. Ok, mwen se Diwan. Matant mwen abite nan zòn nan la. Bon, m konn se sa k ap deranje w, si nou ka gon lye. Kilè w vini konsa? Avrè la, m pa gen anpil tan non paske m pa t ap vle prese, se Ozetazini m t ap tounen. Kouman w fè vin nan zòn nan epi avè m nan vin tande? Lè w jwenn lanmou se waw, pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou, e la w pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò, ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Chapin. Oh, patnè m. Ah. A voye sou mwen menm. A bon voye sou mwen papa. Fanm nan mete m atè plat. Oh! Ebyen an palan de sa, m ap prezante madanm mwen. Oh, e vre menm? Wi, m ap prezante. Li pa mal non menm. Oh. M ap prezante w Dayou, menajè. Dayou, m ap prezante w Jiwon zanmi. Pa mal non. Bonswa, demwazèl. Bonswa. Kyèt mesye, gad on bèl fanm bò kot mawozo a menn. M pral poze pye m sou li menn pou m pran l nan men l. Fanm ou gen pou bèl fanm menn, m ta konseye w kenbe l menn. Pase deyò a la baz. Bon grenn yo pa fasil pou jwenn yo non menn. Ou konnen menn, ou konnen. Anben kòman avèk madanm ou la menn? M rive wè moun yo devan la menn, m ap kite w ak ti mennaj ou menn. Pa gen pwoblèm non. Anben m ap tann ou menn, m pa bliye w non. Ok, ok frè. Ok, demwazèl m ale cheri. Ok. Alo cheri, kòman w ye? Ou anfòm? Kòman aktivite yo? Ah, trè byen gras a Dye. Ah, ok. Ah, m manje. M manje chouchou, e ou menm? Oh, oh, an nou kaka, e pa nèg yo gen zam? Oh! Kèt men, mal tiye misye men, map tiye misye men. Yo, gen moun ki wè nou, ann fè bak men, ann fè bak. Kèt men, shit men. Ann peye kan nou men, ann peye, ann peye. Gad kaka, gad kote nèg yo manke tire m mesye. Hey cheri. Nèg yo tire dèyè m konsa. Woy, tire m manke. Chèf! Oh! Hey! Sa gen menm frè m? E pa vre, men sa w di la? Bon kite zòn nan retounen. Sa fè sa, bon. Bon, si bòs la te jwenn nou l tap tiye w. Sa fè, ah, si ke m bay la byen non men. Oh, retounen la ankò? M pa konseye w vini. Sa fè sa? Rete lakay ou tande frè. Pouki? Paske bòs la te di. Ah, pa, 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 pa. Poukisa? Si bòs la te jwenn nou l tap tiye w. M pa konn poukisa, paske ou te konnen. M pa konn poukisa. Kyèt! Ki bòs w ap di m la? Bòs, bòs Royal. Yo rete, yo bezwen gwo lwa pou yo met lakay yo. Pou pitit yo malad, y al kouri kay Simbi. Bòs Royal! Lè m ap fout kite, m ap kite bò isit la menm, m p ap tounen la ankò menm. Oh! M ap bale, m ap netwaye. Kot Mazou? M bezwen li pou l ede m netwaye la. Lasi. Cheri, oh, ouy, ouy. Kisa w genyen? M rive anba la, m tèlman fon sezisman. Ki sezisman w fè la? M ap fout kite vye zòn nan, m ap kite isit, m ap kite isit nèt. M pral lavil la, m pral lavil la, m pral lavil la. Sa w al chache lavil? M rive anba la. Bòs sa w tande m te fè kòb la sou li a, m achte vèl kay mwen la, m achte tout bagay mwen. Kounye a m tande bòs la lage nan dèyè m, m tande l avèk de chen anraje nan dèyè l, si yo te jwenn mwen ta tou tiye m. Ou manke pèdi m, ou manke pèdi m. Ah, m ap kite w la mwen menm, m pral lavil la, m pral lavil la, m pral lavil la. Ah, ah. M prale, wè, wè sa fè ranje, ale antre anndan, ranje tout rad mwen, ranje rad mwen mwen pou m ale, ranje valiz mwen mwen, ranje valiz mwen mwen. E mwen m prale mwen menm. Alo, msye. Bòs mwen. Bon, se vin pale w. Sa gen la? Sa ban m vwè la? M kòmanse bezwen gen kontwòl zòn nan. Gen de bagay m pa ka konprann. M bezwen gen kontwòl zòn nan. Ou konn sa w pral fè? Ou pral desann anba. Wè, chèche yon bon nèg k ap ban nou bon enfòmasyon de nèg yo. Epi, pou n jwenn tout sa nou bezwen nèt. Alèz. An nou menm m ap koumanse sa lo. Ay, pa gen pwoblèm non. Men m al chèche sa kounye a. Anben oke, m ap tann ou. Anben oke. Ou fini? Anben oke, pa gen pwoblèm, ban m di w yon bagay. Ou wè la, m pral lavil la la, m pa konn bon, mwen m pa konn kilè m ap vini. Paske lè bagay la frede, lè sa m ap vini. Ay la, ou wè la, m ap kite 50 dola nan men w pou fè semèn nan. Lè kòb la fini, epi wa di m konsa, wa rele m pou m konn konbyen kòb ou gen nan men w pou bay. Kounye a la ou wè sa, sa e pou m peye moto, pou m peye machin. Pou m al lavil la, tande? Pa gen pwoblèm, tande? Pa gen pwoblèm, cheri. M ale, tande? M p ap fè anpil tan. M ale, m ale. Sa k di pase la la? Monchè, bòs la, se Arnoldy ki voye m kote w la. Arnoldy? Yon misye esplike w tout bagay yo menm? Wi, misye te esplike m tout bagay la, misye di m konsa, ou gon misyon deja akonpli la. Alèz monchè. M konnen m ka fè tout bagay mwen menm. Èske w kwè w ka fè l tou? Wi, monchè, bòs la, bon m di w monchè. Yo m bezwen nèg solid menm. Èske m fè yon ti bòs la byen rapid la, yon moman sa ka rive la, byen rapid. M bezwen gen kontwòl zòn nan nèt menm. Byen rapid. Ou ka fè l mwen menm? Yon fwa, bòs la. Yo, m te di m ou wè l ankò? Bon kontwòl. Bon kontwòl. Yo, bezwen kapte la nèt menm. Oh men. Gen de moun k ap ban m pwoblèm la frè. Bezwen jere sa nèt menm. Ou ka fè sa menm? Wi bòs la. Anben pa gen chonbe. Demen si yo mèt vin lakay mwen. M ap jere tout bagay menm. Demen pase kote w bòs la. Anben pase kote m frè. Anben n ap jere tout bagay menm. Anben pa bliye m non frè. Anben oke. Anben oke. Bonjou ti kòman w ye? Ou byen? Kòman w ye la frè m? W ap jwe nan zòn nan la w rete? Nan zòn nan w rete osi? Sa w konnen m bezwen la frè m? Lavil la m bezwen ale la, m bezwen konn kisa pou m pran m al lavil la. Èske ou pa ka al montre m kote m al la pou m bay pou m al pran bagay m al lavil la? Anben ok, m pral montre w. Ki bò ou pral avè m la menm? Anben ann ale non baz, ann ale. Mèsi. Men tanbou si w tande rasanble yo souple gen lontan se. E la? E misye k ap mennen l la? Se menm k ap mennen l lavil la? Oh bon, konbyen kòb w ap pral ansanm avè l la menm? 250 goud. 250 goud? Wouyy! Si m ba w 200 goud ou p ap ka la? Li p ap bon, l ap twò piti. Mezanmi, mezanmi, anben, 200 goud la m genyen wi. Abize mal avan. Anben, anben, ok, mèsi anpil wi, mèsi anpil baz. Enben m ale, m pa gen anyen m ba ou, m ap jere w tande. Ok, pa gen pwoblèm. M gen m retounen ankò wi. W ap toujou wè m. Pa gen pwoblèm.